Legliz, Bondye beni nou. Amèn. Bondye beni nou. Amèn. Pou sa Bondye fè nan lavi nou, nou pral adore nan de fransè, Chant d'espérance. Gran Dye nou te beni. Mwen vrèman reta legliz la. Nou selebre tes louanges. Éternel, nous t'exaltons de concert avec les anges et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi, et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi. Amen. Amen. Kounye a nou sot adore ansanm. Kounye a nou pral fè plas a sè Chada ki pral fè lekti pou nou. Legliz, Bondye beni nou. Amen. N ap jwenn lekti nou se nan Sòm 91 vèsè premye a 2. Amen. M ap li pou nou. Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Senyè a, se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Merci, parole du Seigneur. Amen. Amen. Beni nou. Amen. Frè e sè, nou pral fè plas avèk pastè nou ki pral pote mesaj pou nou. Men nou konnen nou pa konn sa l pral di, men nou konnen nou gon Bondye k ap enspire l nan li, ki pral pote mesaj pou nou. N ap konsantre nou pou nou resevwa pastè nou. Nou pa kontan wè pastè nou? Amen. Nou pa kontan wè pastè René? Amen. Legliz, Bondye beni nou. Amen. Bondye beni nou legliz. Amen. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ok, nou sot adore nanm nou, nou sot chante, nou sot priye, kounye a ouvè kè nou pou nou tande pawòl Bondye. Amen. Nou jwenn pawòl Bondye se nan 2 Korentyen 10 vèsè 4. Pawòl la di nou, Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Amen. Bib la deklare w, li di w, e bib sa ki nan men w lan ki se zam ou, e avè l pou kanpe goumen kont tout move ènmi yo, kont tout move deklare nou, li di w, nan pawòl sa, zam nan, e li menm ki Bib la ki pou ou. Amen. Bib la, ou pa ka di wi, w ap vin legliz, ou vin legliz san Bib. Non. Non, Bib la se zam ou sipoze vini avè l. Amen, amen, amen. Chan se pou w ye, fò adore nanm ou, fò vini avè l. Amen. Ou pa ka di wi, ou gen telefòn ou, wi, w ap chante sou li. W ap priye sou li. Bib la e li menm ki zam ou, lè mechan vini anfas ou pou kanpe pou di jis debloke m. Amen, amen. Mwen sonje mwen gen yon zanmi m ki te rele m, zanmi an di m, a frè m, m al rakonte w yon istwa. Mwen gen 2 vòlè ki parèt sou mwen, yo rale zam nan machin mwen. Sèl sa m sonje fè, mwen pran Bib mwen, mwen di Bondye sove m. Sèl sa Bondye mete m an dife anfas ènmi yo. Amen. Si m kwè nan pawòl sa, di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ala w gran Senyè. Ala w gran Senyè. Ala w mèveye Senyè. Ala w mèveye. Yè nan pakou m, mwen rankontre yon jenòm, mwen pale avè l, mwen preche l, mwen ba l bòn nouvèl la, mwen arive konvèti l. E jodi a la pa pase devan pou legliz fè konesans avè l. Twa dwèt nan bouda. Manman, m pa ka foure twa dwèt nan bouda m non. Ebyen, foure de pou la glwa de Dye, pitit. Frè m kontan wè w, m kontan wè w dan le Senyè. Legliz pral kontan akeyi w. Kontan wè w. Oh, legliz, e pa nou tout met twa dwèt nan bouda nou? Men kiyès ki met twa dwèt nan bouda?